M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral tande mesaj sa a jodi a. M ap mande Bondye pou l beni yo avèk anpil konesans pou nou ka kenbe jouska lafen. Ke Jezi beni nou o non de Jezi de Nazarèt. Sè m, kijan w ye la a jodi a? M pa pli mal non apot, mwen trè byen wi. Wi, enben, nou pral kontinye lan Apokalips 7 la. Mè wi. Enben, ann kòmanse li premye vès la, nou pral li de 1 a 8. Apre sa, mwen wè kat zanj kanpe nan kat kwen latè a. Yo t ap kenbe kat van yo pou okenn van pa t soufle ni sou tè, ni sou lanmè, ni sou okenn pyebwa. Lè sa a, mwen wè yon lòt zanj ki monte sòti bò kote solèy leve a. Li te gen nan men l letanp Bondye vivan an. Li rele byen fò, li pale ak kat zanj yo ki te resevwa pouvwa pou ravaje tè a ak lanmè a, li di yo, Poko fè ni tè a, ni lanmè a, ni pyebwa yo okenn domaj, tann nou fin make sèvitè Bondye yo ak letanp lan sou fwon yo. Apre sa, yo di m kantite moun ki te make ak letanp Bondye a sou fwon yo, te gen antou 144 000 nan tout branch ras pèp Izrayèl la. Te gen 12 000 nan branch Jida a ki te make ak letanp lan, 12 000 nan branch Woubenn lan, 12 000 nan branch Gad la, 12 000 nan branch Asè a, 12 000 nan branch Neftali a, 12 000 nan branch Menase a, 12 000 nan branch Simeyon an, 12 000 nan branch Levi a, 12 000 nan branch Isaka a, 12 000 nan branch Sabilon an, 12 000 nan branch Jozèf la, 12 000 nan branch Benjamen an. Ou wè, sa t rive la a, apre, lan Apokalis 6, 12 la, si w sonje, te gen yon gwo tranblemanntè. Epitou, te vin gen anpil van, van k ap vante sou tè a. Epitou, Bondye te voye kat anj pou al frape tè a. Men l di yo konsa, kenbe kat van yo nan kat kwen anvan nou frape tè a avèk domaj ke nou voye nou fè sou tè a. Epitou l voye yon lòt anj di yo konsa, ke ret tann tout tan ke nou poko fin sele 144 000 lan avèk letanp Bondye sou fwon yo, poko fè anyen. Epitou kounye a, 144 000 lan, anj lan parèt, li mete non Jezi sou fwon yo. Anpil moun pa konprann ke letanp lan, se pral non Jezi yo pral make 144 000 lan sou fwon yo. N ap jwenn nan sa nan Apokalips 14, vès 1. Non ki pral sou 144 000 yo, klèman di w se non Papa a. E nou konnen, non Papa a, se non Pitit la. Paske, lan Jan 5, 43, Jezi te di li vin lan non Papa a. Si n sonje sa. Epi tou, Jezi te di lan Jan 17, 11, lè l t ap pale a disip yo, li te fè yon dènye priyè pou yo, li di, Papa, gade disip yo avèk non pa w, non sa w ban mwen an. Nou menm tou, lan Apokalips 22, vès 4, nou pral gen non Jezi a sou fwon nou tou. Lè nou wè Jezi, Bib la di non l pral sou fwon nou. Wi, 144 000 sa yo, mak ki pral sou fwon yo a, letanp Bondye a, se non Jezi ki pral ekri sou fwon yo, paske sa ekri lan Apokalips 14, vès 1. Men, se pa premye fwa ke Bondye voye make moun sou fwon yo. M ta renmen nou al nan Ezekyèl chapit 9. 1 a 11, n ap wè Bondye te voye sis nèg pou make moun ki t ap sèvi l yo sou fwon yo. E te gen youn nan sis la ki te gen yon pòch lank sou kote ren l. Se li menm ki te pase make tout moun ki t ap sèvi Bondye lan fwon yo. Epitou, l te di lòt senk lan, Antre, tiye tout moun, ni timoun, ni granmoun, e kòmanse lan tanp mwen. Se sa ke nou wè Bondye vin repete sa ankò, la, nan Apokalips 7 la, li fè yo make non l sou fwon 144 000 lan. Se la a pou konprann ke Satan li menm se kopye l kopye tout sa Bondye ap fè wi. Lan Apokalips 13, 14 a 17, Satan te wè ki efè sa te fè lè Bondye te fè senk nèg sa yo ale tiye tout moun lan Ezekyèl 9, 1 a 11 ki pa t gen mak la sou fwon yo, misye tou li menm, li pral refè sa Bondye te fè a, li pral make tout moun sou fwon yo, enpi tou moun ki pa gen mak li a, li menm, li pral tiye yo, e Satan p ap gen pitye pou yo. Li pral tiye tout moun ki pa gen mak pa l la sou fwon yo. E nou konnen li pral sou fwon yo avèk men dwat yo. Nou konnen nimewo a, nou poko konn mak la. Nou konn nimewo a, se 666. Nou pral pale sou sa plis lè nou rive lan Apokalips 13. Men sa m vle nou wè la a, se pou nou prepare tèt nou, pou nou asepte Jezikri, paske bagay yo pral difisil anpil. Men Izayi 1, 16 a 18 di, si ke ou asepte Jezikri, li ka lave w a san l kounye an e l ap fè w vin blan kankou koton. Ou pa bezwen ret tann lan tribilasyon an pou sove. Ou gen dwa asepte Jezi kounye an la a. M ap di nou sa, kenbe goumen jiska lafen. Menm si n ta ret nan tribilasyon an, nou p ap asepte mak bèt la e nou p ap asepte pou nou adore bèt la o non de Jezi de Nazarèt. Sè m n ap di, Amèn.